Si w se yon trader, te mèt se yon fwa nan lavi w ou tande pale de sinyal de trading. E w ap gad videyo sa a, m gen enpresyon ou te konn pran sinyal trading oubyen ou still ap pran sinyal trading. Men èske w konn ki kalite danje ki kache dèyè sinyal trading? M pral eksplike w. Kijan nou ye tout moun, nou konnen deja non pa m se Bright e jodi a ankò mwen pote yon lòt videyo pou m pale nou de trading, pou m pale nou de forex. Jodi a m pral pale nou de sinyal trading, yon gwo danje ki genyen nan endistri trading nan, sitou forex. Gen anpil moun k ap pataje sinyal, keseswa sou Telegram, keseswa sou Discord oubyen WhatsApp, sou anpil platfòm. Men moun sa yo, yo pa gen pyès rapò pou gen avèk trading. Moun sa yo pa konn anyen nan analiz teknik, analiz fondamantal, analiz santimantal. Men yo just la pou yo eksplwate nou. M pral eksplike nou kijan. Anfèt, broker yo kounya a, yo prezante sa ki rele affiliate marketing. Affiliate marketing nan, se lè pa egzanp yon moun enskri nan broker a e ke broker a, yo ba l yon lyen e ke a chak fwa ke li bay lyen an, li pataje lyen an ba yon moun e ke moun nan enskri, li menm li gen ti pousantaj pa l. Èske sa se yon pwoblèm? Non, sa pa yon pwoblèm. E nan tout mond lan, affiliate marketing se yon bagay ki ap mache, se yon bagay ki gen anpil lajan ladan. Men se poko la danje a. A chak fwa ke moun ki resevwa lyen an, lè l fin enskri, a chak fwa ke l mete kòb, enben moun ki te ba l lyen an, li fè kòb tou. Jiska mentnan, sa pa pwoblèm. Pou nou ale pi lwen, a chak fwa ke moun ki te resevwa lyen an, li mete yon pozisyon e ke, keseswa pozisyon fè take profit oubyen l fè stop loss, broker a toujou gen yon komisyon. Enben komisyon sa a, li pral separe l ren pou ren ansanm avèk moun ki te ba w lyen an. Pwoblèm ki gen nan sa, se ke gen anpil moun k ap pataje sinyal, se pa paske yo konn trade vrèman, men tou senpleman, y ap voye sinyal ba ou e ke a chak fwa ke ou rantre sinyal sa a, kit ou fè take profit, kit ou fè stop loss, yo menm, yo gen komisyon pa yo. Donk yo pran plezi yo voye sinyal e ke w ap mete sinyal, w ap fè stop loss, yo fè kòb, ou fè take profit, yo fè kòb. Ebyen se gwo danje sa ki genyen nan mache trading nan, ki fè ke gen anpil moun ki ap swiv, keseswa gwoup Telegram, keseswa gwoup Discord, oubyen sou Instagram, nenpòt kote, y ap pran sinyal, men yo pa janm eseye poze tèt yo kesyon sou bagay sa yo. Se pa sèlman danje sa ki genyen nan pran sinyal. Gen yon pakèt lòt danje, men jodi a, m te jis vle pataje ti pwen sa ansanm avèk nou. Si w te satisfè de videyo a e w ta renmen aprann plis, m konseye w kounya a moute sou YouTube, tape Lebright, LEBRIGHT, w ap jwenn yon pakèt videyo ki tou la ap tann ou pou gade yo. Ou dimwens, ale sou Instagram kounya a, tape lebright.llc, w ap jwenn yon pakèt kontni, yon pakèt konsèy ke m pataje ansanm avèk nou konsènan trading, konsènan forex.